Kensley, nèg sa yo se ansyen kòlèg mwen, Kay Mòpo a, nou pase 4 an ansanm. E donk, nou kapab pale an gwo de dega ki pase Kanperen. E aktyèlman la, Kanperen trè vilnerab swit avèk tranbleman de tè sa ki pase a. Dayè, nou kapab remake, pa gen kay ki rete kanpe ditou. Ok, sof santrevil la, gen kèlke kay ki kanpe, malgre sa, moun yo pa ka fè kay yo konfyans pou yo dòmi ladan yo, paske tanzantan gen ti replik k ap fèt, ou konprann. E si w ta monte pi wo la, rive nan ranp lan, donk wout Jeremi a Okay la, la l bloke, tout machin pa ka pase, e Jeremi bloke nòmalman. Donk nan zòn sa nou ye la, se li rele Piko, donk li rele Piko, e men se tout Kanperen an, ou konprann. Lè w rive pi devan la, w ap jwenn Maslin, ou kapab konstate sa. Jan w wè kay yo kraze la, zanmi m, se konsa tout zòn nan kraze. Bon, aktyèlman la, mesye, si n te gen tan la pou n te fè yon rive So Maturin, So a kraze tou. E santral idwoelektrik e So Maturin nan, li kraze nòmalman. Donk, m kapab di, sa, sitiyasyon an, yon siklòn ki kapab rive sou nou aswè a la. Donk, bagay yo vrèman pa bon menm. Donk, se sa k fè. Kijan moun yo prepare yo? Bon, an tèm de preparasyon, pa gen gran choz ki fèt. Sof ke moun yo dòmi a la bèl etwal. Donk, moun yo e nan lari y ap dòmi. Ou wè jan w wè lari a la, moun yo dòmi nan lari. Ou konprann? Donk. Men èske yo gen tant, yo gen. Bon, malerezman, pa gen tant. E pa gen tant. E dènyèman la, m te avèk depite Ogin Pierre, anfèt, ki t ap etabli kèk kontak bò kote PM nan. Donk, poko gen anyen ki rive fèt. Bon, jodi a, kisa m te wè? M te wè kòmsi kèk nèg ki te pase, m te wè Fòs Ame Dayiti ki te pase, yo t avèk yon kamyon manje. Men m pa kwè e sa k solisyon an, ba moun yo mamit diri, ou konprann? Se pa sa k solisyon an. Donk, m panse. Men kisa moun zòn yo bezwen yo menm? Bon, vrèman sa moun yo bezwen menm nan zòn nan la. Donk, moun yo bezwen kòmsi yon abri pwovizwa. Moun yo bezwen kòmsi kote pou yo asire yo pou yo dòmi. Donk, si lapli vini la, tout moun nan lari. Men èske tout moun manje byen sou sa? Bon, kòman sa pral ye? M pa ka di tout moun manje byen. Gen moun pou ki manje, yo manje. Ou konnen konsa peyi a ye. Ou wè sa m di w, bon, mwen menm, gras a Dye, m manje. E moun ki bò kote m, sa m gen, m pataje avèk yo. Ou konprann? Bon, se konsa n fè. Paske nan moman sa n rive la, donk, nou nan moman de solidarite. Oke, yon moun ki genyen, donk, ou fè solidarite avèk pwochen w, donk se konsa n fè l. Jiskaprezan, men poko gen anyen ditou ki fèt bò kote Leta ayisyen, an tèm de, nou kapab di, de reyamenajman ki fèt, oke. Donk, m panse ki sa k ta dwe fèt la, se ta, nòmalman, pote asistans medikal avèk moun yo, non sèlman. Gen anpil moun ki blese? Wi, gen anpil moun ki blese. Blese. E wè devan la, m panse tou pre w la, la e kay Manbo Yolande Vital. Manbo Yolande Vital se yon manbo trè rekonèt nan depateman. Donk, bon, daprè enfòmasyon, kòmsi nou pa si de enfòmasyon an, nou pa konfime l, men te gen plis ke 50 moun ki te nan yon bal Kongo, paske l t ap fè yon bal Kongo, moun ap vini tout nan tout peyi a. Donk, jiskaprezan la, gen moun nan dekonb yo pa janm ka retire yo, ou konprann? E odè kòmanse monte. Ou wè sa m di w, sèl ka Manbo Yolande Vital sèlman, anviwon 50 moun mouri. Donk, chak kay ou pase, si moun nan pa blese, li gon viktim. Oke? Donk, gen kay, bon, gon kay pi wo a la, gen 3 moun, toule 3 moun sa yo mouri. Sètadi ke se yon katastwòf ki mete tout moun ajenou nan kominote a. Oke, tout moun ajenou, donk, anfèt. Kisa ki pi gwo bezwen n? Si n t ap mande yon èd oubyen yon bagay, kisa ki pi gwo bezwen n kounye a la? Bon, pase, gade pou wè. Pi gwo bezwen la. Dayè, 1, premyèman, ou kapab konstate moun yo pa gen kote pou yo dòmi. Yo di m gen yon ratman dlo. Pa gen dlo. Oke, pa gen dlo paske gon pwovèb ki di de montay pa konn kontre, men mwen menm, 2021 an, m viv ke de montay kontre. Ou kapab wè de montay sa lòt bò a la al rankontre. Paske de montay yo kontre ansanm epi yo bare dlo a, Laravine du Sud pa gen dlo nan Laravine du Sud ankò. E nou konnen ki enpòtans Laravine du Sud e bay non sèlman Kanperen, a Okay, oke. Donk moun yo pou yo wouze jaden, donk se Laravine du Sud, donk pou dlo a pase nan kanal, w ap tande plezi kanal pou moun yo jwenn dlo pou yo benyen, dlo pou yo bwè, donk pa gen afè dlo menm, gen kèk, m te tande gen machin ki pral pase, bon jiskaprezan m te wè yon machin pase, men moun yo ap tann dlo yo pa jwenn. Men si dlo a bloke yon kote, m kwè l ap fè dega oubyen l ap monte, kijan sa ye? L ap monte, l ap monte, dlo a e monte l ap monte, donk bon, li pa gen gwo dega dlo a pral fè paske pa gen lapli ki tonbe. Oke, si lapli tonbe, sof ke, men si lapli tonbe, gen posiblite pou dlo a ta filtre, pou moun yo ta jwenn ti. Men e kote dlo a la kraze m la, e pa nenpòt ti materyèl, moun pa ka al deboure dlo sa a, kote li ye a la. Ou konprann, fòk se ta, dayè pa gen wout, ou konprann, se ta, bon, traktè pou ki ta tou fè yon wout pou y al wè si yo kapab debleye dlo sa a kote li ye a pou l ta desann. Deja mèsi. Si w gen yon dènye mo w ap di oubyen yon konsèy w ap pote? Donk, bon, kisa m ka di? M ka pote konsèy nòmalman avèk popilasyon an, popilasyon an de rete veyatif. E si nou, Bondye fè nou pa t mouri, ann eseye pwoteje tèt nou e kont e sa k ap pase, sa k ka vini aswè a la tou, paske gen yon siklòn ki anonse. Donk, e pa dòmi anba pyebwa, paske si vin avan, gen anpil pyebwa k ka tonbe, moun nou ka mouri nan tout fason. Donk, epi n ap pwofite tou lanse yon apèl avèk Leta santral pou ki degaje yo kout ke kout, ou konprann, paske se wòl nou, se wòl nou pou n pote asistans, tout asistans sosyal a popilasyon an, paske nou bezwen, moun yo pa gen kay pou yo dòmi, yo pa gen manje pou yo manje, donk nou bezwen sa yo, fòk yo ka degaje yo. Menm tant, menm tant la menm ta sipoze gen de twa tant ki ta kòmanse vini pou moun yo ta dòmi, paske se pa dòmi anba kay ki enpòtan nan moman sa la, oke. Donk se ta sipoze jwenn yon seri de tant la pou moun yo jwenn ti abri pwovizwa yo, pou yo distrè yo, pou yo dòmi, paske sa vrèman moun yo twomatize anpil.